bonjou, yon gwo bonswa pou tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen di nou byenvni nan ribrik Sante m se richès pa m. Jodi a m vin pataje ansanm avèk nou. Remèd natirèl. E jodi an la, mwen vle fè yon videyo pou moun ki genyen kolestewòl, ok? Moun sa yo genyen kolestewòl yo vrèman high, ebyen jodi an la, m ap fè videyo sa pou ke nou kapab jwenn yon amelyorasyon, ok? E trètman sa, ou kapab jis fè li pou sèlman 2 semèn. Ok, nan 2 semèn nan, pou mwen menm, ou ta sipoze geri. Paske se yon trètman ki vrèman efikas, anpil moun pale de li, li vrèman bon. Ok, pou fè trètman sa a, w ap bezwen 4 lay. Se pa 4 grenn lay non. Jan moun yo konn di an, 4 tèt lay. Ok? Epi apre sa, w ap bezwen jenjanm. W ap bezwen yon bèl mòso jenjanm. Epi apre sa, w ap bezwen sitwon. Ok? Apre sa, w ap bezwen 8 vè dlo. W ap bezwen 8 vè dlo. Epi w ap bezwen siwo myèl. W ap bezwen yon galon vid. Ok? Mwen oblije fè videyo a konsa pou m kapab montre nou tout sa ke n ap bezwen yo. Ok? Pou ke ou fè trètman sa a, kòman w ap prepare li? Se yon trètman ki trè fasil pou prepare. Mwen pa konnen si gen moun la ki genyen moulen. Ou konn wè moulen yo konn moulen pwa an Ayiti an. Nou kapab moulen lay lan ladan l. Lay lan pa dwe kuit non, n ap jis kale lay lan epi nou rache li, epi pou nou mete l nan moulen an pou kapab moulen li. Ok, w ap mete lay lan ke ou fin moulen an nan galon an. Ok, epi apre sa, jenjanm lan, w ap lave li ou koupe li tou piti. Epi apre sa, w ap mete li nan menm galon an. Sitwon an, w ap bezwen pou fè demi vè sitwon, demi vè ji sitwon an. Sa vle di w ap koupe plizyè sitwon pou l vin kapab ba ou demi vè. Ok? Demi vè sitwon an, w ap vide li nan galon an. Epi apre sa, w ap bezwen 8 vè dlo w ap pran an, w ap vide l nan galon an, youn apre lòt. Pou siwo myèl lan, w ap jis bezwen yon ti siwo myèl. Ou konnen ke l ap, imajine w, si w mete 8 vè dlo nan yon galon, l ap yon bon kou kanmenm. Men ou kapab mete petèt yon 8 kiyè siwo myèl. La m tou eksplike nou, paske si m ba nou li an konbyen gram, konbyen miligram pou nou ta mete, jis l ap kòmsi difisil, n ap mete 8 kiyè siwo myèl lan. Ok? Epi, kounya la, dlo sa a, w ap mete li nan frijidè. Pa kite l deyò, paske li p ap bon. Mete l nan frijidè, epi kounya, chak maten, w ap bwè ladan. Se pa anpil ou bezwen bwè non. W ap jis bwè yon ti pati la. Ou gen dwa bwè demi vè, epi apre sa, ou kapab refè trètman an pou mete nan frijidè ankò pou fè yon trètman pandan 2 semèn. Ok? Fè trètman sa a pandan 2 semèn, epi kounya ou kapab tcheke pou wè kòman ke ou ye. Paske trètman sa a li vrèman efikas, se pa yon trètman ou pral regrèt ke ou te fè. Lè ke w ap fè trètman sa a, toujou fè li avèk menm fòs engredyan sa yo ke ou te fè l lan. Ok? Si ke lè w ap fè trètman ou ta bliye kòman pou ta fè li, ou kapab tounen sou menm videyo sa epi pou fè li. Ok, paske lè ke ou malad, maladi kache pa trete. Lè ke ou malad epi ou pa trete maladi a, sa de jou an jou l ap vin pi grav pou ou. Men ou menm ki fè kolestewòl la ou pa ta vle pou bagay yo ta vin pi grav pou ou, ebyen w ap fè trètman sa ki vrèman bon. Nan espas 2 semèn sèlman. Pa pran l pou plis paske se yon trètman ki vrèman efikas pou sa. Ok. Chak maten ou leve, lè ke ou fin bwose, epi kounya w ap pran demi vè. Epi lè ke pou, ok, gen yon bagay mwen te bliye di nou tou, nou konnen akoz de jan lay lan ap ye a, kounya sa n ap fè, w ap jis, si ke ou pa ta kapab bwè l avèk ma a, ou kapab pran yon paswa, ou pase l epi ou bwè li. Sa se moun ki ap gen pwoblèm pou l ta bwè li avèk ma a. Ok, paske avan ke ou mete l nan vè la, w ap sekwe l, w ap byen souke galon an epi ou vide l ladan l. Toujou byen souke galon an. Paske si ke ou pa souke galon an, la li p ap fin bon. Souke galon an byen souke, epi moun ki pa vle bwè l avèk ma a, se toujou menm bagay lan, w ap jis pran yon ti paswa, ou pase l, ou mete l nan vè lan, epi la ou pa gen pwoblèm. Epi apre sa ou ka manje, ou ka manje, ou bwè, men lè ke ou gen pwoblèm sa, fòk ou kontwole sa ke w ap manje. Fòk ou pa manje nenpòt bagay, fòk ou kontwole dayèt ou tou. Se pa ou fè kolestewòl epi bouch ou bon nan griyo, bouch ou bon nan fritay, nan bagay ki fri yo. Non, li pa bon pou ou. Lè ke ou fè kolestewòl, ou manje plis legim, ou manje plis fwi. Ok? Men afè manje bagay ki gen grès, manje pil bagay ki gen grès, tankou m ta di nou, gen de seri sandwich ke yo vann ki gen anpil fwomaj ladan yo, yo pa bon pou nou. Ok, gen anpil lòt kalite manje toujou ki pa bon pou nou, pou nou rete lwen yo. Tankou fwomaj, fwomaj gen anpil grès, li pa bon pou ou. Mayonèz plen grès tou. Bagay sa yo, yo vrèman, yo pa bon pou ou. Ok? Epi fritay lan tou, fòk ou pa manje sa ditou, paske fritay lan pa bon. Si ke w gon bagay ou ta vle manje li, men se mwayen fri a w konnen, gen anpil bagay ke ou kapab fri, ou mete yo anndan fou, la, l ap kuit epi w ap manje li, l ap pi bon pou ou pou kenbe sante w nòmal. Paske lè w ap fè trètman sa, fòk ou tou fè yon mwayen pou chanje sistèm ke w te konn manje. Ok, pandan w ap fè trètman an, achte legim ou, achte fwi. Gen yon bagay ki rele w seleri. Manje anpil seleri. Fè 2 semèn. Ou mete tèt ou, ou di bon ok, m gen 2 semèn la, m bezwen geri, m bezwen pou m an sante, ebyen kounye a ou menm kisa w fè? Ou ale, ou achte tout bagay yo, ou achte tout bagay ki enpòtan pou manje yo, epi kounye a la menm, ou kòmanse trètman an. Men si ke w ap manje bagay ki fèt avèk pil grès, epi kounye a pou di w ap bwè sa, non, li p ap bon pou ou, ou p ap geri. Ok? Ou vrèman p ap geri. Sa ka rive, a selon nivo ke li ye, li kapab se amelyore ou amelyore nan premyè trètman sa, epi aprè sa, ou gen dwa tann yon ti tan pou refè l ankò. Ok, men toujou kontwole sa ke w ap manje. Diri a la w ap kwit li, pa met anpil, pa mete anpil lwil ladan l. Epi se lwil oliv la pou nou manje, pa met anpil lwil oliv la non. Aprè sa, gen anpil lòt lwil ke y ap vann, lwil sa yo pa bon. Yo vrèman pa bon pou ou menm ki fè maladi sa. Ok? Mèsi avèk tout moun. Si ke nou ta gen nenpòt kesyon, ekri mwen, n ap wè nan yon lòt ti videyo.